Vè minwi konsa, Pòl ak Silas t ap lapriyè. Yo t ap chante fè lwanj pou Bondye. Lè prizonye yo menm t ap koute. Epi yo rete konsa, tè a pran tranble byen fò. Li souke prizon an jouk nan fondasyon l. Menm lè a, tout pòt prizon yo louvri, chenn tout prizonye yo kase. Chèf prizon an leve lè l wè tout pòt prizon yo louvri, li rale nepe l, li t apral touye tèt li, paske li te wè, li te kwè prizonye yo te sove. Men Pòl kriye byen fò, Pa fè tèt ou mal, nou tout la. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Se yon plezi maten an pou nou rankontre ansanm ankò nan lè sa a. Kòm nou konnen deja, chak maten nan lè sa a, se lè pou nou rankontre bò tab la, anba chanèl Ministè Wout pou Syèl, avèk Maestro Val Samson, zanmi w, frè w, ki la pou ba w sèvis. E maten an nou e prezante nou eskiz oprè de vou, e paske nou te genyen yon semèn konje, e nou pa t travay, men maten an, anba kontwòl Sentespri de Dye, nou rekòmanse ansanm avèk ou maten an, e bò tab la, e sou chanèl Ministè Wout pou Syèl. Maten an se yon sèvis oubyen yon emisyon espesyal ki kòmanse maten an avèk yon priyè de deblokaj. N ap mande chak moun ki gen chans pou asiste emisyon sa a, n ap mande w kapab pataje l pou nou silvouplè, avèk yon zanmi, yon frè w, yon vwazinaj. Chak kontak ou genyen sou telefòn ou an, pataje l, e chak grenn moun nan moun sa yo va debloke nan sitiyasyon ki kanpe anfas yo, o non de Jezi. Frè e sè, maten an, ou menm ki gen yon chèn ki mare w, maten an nou pral rankontre avèk Bondye pou tout chèn sa yo brize o non de Jezi. Nan de vèsè sa yo nou sot li la, nou wè kote Pòl ak Silas te nan Pòl ak Silas te nan prizon. E kote yo t ap fè lwanj pou Bondye, yo t ap chante, yo t ap lapriyè. Epi se nan menm moman an, pandan yo t ap fè lwanj pou Bondye, e chèn ki te anchene yo a, pwoblèm ki te kanpe devan yo a, pòt ki te fèmen an, pyebwa ki te kanpe a, montay ki te kanpe a, baryè ki te fèmen an, e m kwè yo te brize o non de Jezi, e wòch ki te kanpe devan yo te woule nan moman an. Se konsa ou menm tou maten an, e rete dans le lard de Dieu, rete dan lapriyè, pandan w ap fè lwanj pou Bondye, ou menm ki gen posiblite, ki pa nan koma, ou ka leve de men w anlè. Pandan w ap fè lwanj pou Bondye, chenn ou yo va kase. Ou menm ki nan prizon jodi a, ou menm ki nan prizon fizik, prizon moral, prizon santimantal, prizon vi materyèl. M panse si w aji fwa w maten an, lè nou priye, chèn yo va kase, anpil wòch va woule. E m mande w, maten an, se yon devwa, se yon obligasyon, e se yon kondisyon sine qua non pou aji fwa w maten an, pou chèn yo kapab kase. Avèk sa, ou va debloke. Semèn sa se yon semèn espesyal. N ap genyen chak maten nan lè sa a, nan yon priyè deblokaj. N ap mande w kapab ekri nan espas kòmantè yo, ekri bi priyè w la. E si l posib ou kapab rele nou nan nimewo w wè a. Nou kapab pale ansanm. Pa bliye ekri nan espas kòmantè yo bi priyè w genyen an. D'une fason chèn ki kanpe, chèn ki kanpe devan w nan, montay ki kanpe a, pye bwa ki kanpe a, wòch ki kanpe devan w nan, li kapab woule. Non sèlman l ap woule, e l ap kraze o non de Jezi. L ap kraze o non de Jezi. Ou pral li ansanm avèk mwen Som 143. Som 143. Seyè, koute m ap, koute m lè m ap lapriyè w. Panche zòrèy ou pou w tande jan m ap kriye nan pye w. Reponn mwen, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa pije m sou sa m fè. Se sèvitè ou mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan je w. Lènmi m pousib mwen. Li mache sou mwen. Li fè m rete nan fènwa, tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò. Mwen boulvèse anpil. Mwen chonje lontan. M ap kalkile sa ou te fè. Tou sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bra m devan ou, mwen lapriyè. M ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Seyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do w ban mwen. Si ou fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou depi granmmaten. Fè m chonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè. Montre m chemen pou m pran. Se anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Montre m jan pou m fè sa ou vle m fè a. Jan ou gen bon kè, fè Lespri ou mennen m nan chemen ki pa gen move pa a. Seyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò. Ou menm ki pa nan patipri, tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Ou fè tout lènmi m yo disparèt. Detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè w mwen ye. Bien-aimés dans le Seigneur, maten an, li enpòtan pou nou fè yon ti koze ansanm sou lavi nou e kòman sitiyasyon lavi nou ye e kisa ki pèmèt nou oubyen ki mete nou nan difikilte nan lavi nou pou vin twouve n nan yon sitiyasyon difisil. Tankou Pòl ki te nan yon sitiyasyon vrèman difisil. Dans un premier temps, lè li te rankontre avèk Jezi sou wout li, li te frape, epi touswit li te vin rantre nan chemen pou l sèvi Bondye tout bon vre, nan fason l dwe sèvi l. E se sa k fè tou, desizyon Pòl te pran pou l te preche levanjil tout kote l pase, epi pèp li t ap preche levanjil la, ki se pèp women an, te vin kwè nan li. E tout legliz li te pase yo, li te plante yon levanjil ki te trè fò. Se atravè sa tou, li te toujou prè pou l te rafèmi fwa pèp li yo. E chak peyi sa yo kote l te enplante legliz yo, li te toujou mete yon sistèm sou pye pou moun sa yo te toujou kenbe lafwa. Men te vin rive yon moman, sitiyasyon te vin konplike pou Pòl akoz de lafwa kretyèn li, li te oblije tonbe nan prizon. Men ou menm, jodi a, ki twouve w nan yon sitiyasyon, ou pa nan yon prizon kote yo fèmen w nan kay, ki genyen sòlda k ap veye w. Men, sitiyasyon w ap viv la, li pa diferan de sitiyasyon Pòl ak Silas. Akoz lafwa yo te genyen, olye yo te plonje nan pwoblèm, pou yo t ap bay tèt yo pwoblèm paske yo te nan prizon, men paske yo te konnen, yo te konnen Bondye y ap sèvi a te ka mete yo deyò, yo pa t nan plenyen, yo pa t nan pale anpil, yo pa t nan rakonte zanmi, yo pa t nan rakonte vwazinay, se Bondye yo t ap fè lwanj pou li, yo t ap bay Bondye glwa. Jiskaske lè a te vin rive, Bondye te tande vwa yo, li te voye zanj li pete yon lòbèy, rache pòt prizon an avèk yon tranbleman. Sa te pèmèt Pòl ak Silas te jwenn liberasyon. M ap mande w ou menm maten an, Rete avèk konfyans ou nan Bondye. Toujou rete ap bay Bondye glwa nan nenpòt sitiyasyon ou ye. Menm lè bagay la difisil vre, ou ka toujou gon kantik sou lèv ou pou w ap chante. Ou ka toujou ap lapriyè. Epi w ap wè kòman laglwa de Dye ap briye nan lavi w. Frè e sè, maten an, Se yon plèzi pou mwen pou m ansanm avèk ou nan emisyon sa a. Nou pral konekte ansanm nan lapriyè. N ap mande w pran ti tan. Si se ajenou ou ka mete, mete ajenou. Si se kanpe ou ka kanpe, kanpe. Si se de men anlè ou ka rete pou ap balanse men w nan kay la, ou ka fè l. E tout fwa ou ta nan prizon tou, ou ta gen chans pou patisipe nan emisyon sa a. Tout fwa ou ta lopital, ou ta sou kontwòl doktè, pandan w ap swiv emisyon sa a, ou ka aji fwa w. Pandan w aji fwa w, Dye ka fè mirak. Li ka debloke w kote w ye a. E menm doktè yo, y a wè la gloire de Dieu briye nan lavi w, yo p ap rann kont kòman w fè geri. E menm Bondye sa ki libere w la, menm Bondye sa ki debloke nou an, menm Bondye sa ki ouvè pòt pou mete w deyò nan maladi w la, doktè yo va wè Bondye sa pa nenpòt Bondye, yo menm yo va fè menm wout la ansanm avèk ou. Seyè Etènèl, Dye Toupwisan, chè Pè, Papa nou ki anwo nan syèl yo, ou menm ki se mèt lavi a, ou menm ki gen kontwòl linivè, ki gen kontwòl syèl la avèk tè a, e ki gen kontwòl tout sa k ap fèt nan syèl la kòm sou tè a. Maten an, nan lè sa a, nou koube nou byen ba devan w. Nou vin mande w padon pou tout peche ke nou fè. Tout sa nou fè ki mal, tout sa k ap pase nan panse nou ke nou menm nou pa rann kont. Maten an, nou prezante n devan fas beni w Seyè. Nou imilye nou devan w, nou desann nou. Paske nou konnen nou pa gen anyen, nou pa fè anyen ki bon pou nou ta parèt devan w maten an. Men Seyè, chans ke nou genyen, se paske w te voye Jezi mouri sou kwa a, pou n te kapab gen libre abit pou nou antre an dirèk nan rezo selès la. Maten an Seyè, se yon gras nou genyen. Si se pa t ou menm, si se pa t gras ou, si se pa t favè ou, nou pa t ap gen chans maten an pou nou te prezante devan w maten an la. Men Seyè, nou di w mèsi pou tout favè sa yo ou gen anvè nou. Yon gras ou fè ke nou, ke nou menm nou pa merite. Maten an, Seyè, nou prezante nou devan w maten an, Seyè, pou nou pote tout sa k genyen nan lavi nou kòm difikilte, kòm pwoblèm. Paske anpil nan nou, chak moun k ap koute emisyon sa la maten an gen yon pwoblèm diferan. Men ou menm ki se yon sèl Bondye, ki Bondye pou tout moun, ou gen pouvwa pou pete kòd, pete chèn, rache pye bwa, pete baryè, pou mete nou deyò maten an. Maten an, Seyè, nou ap leve Sè Jèta Désir nan kabare espirityèl ou maten an, nou mande w kapab kraze montay ki kanpe devan n nan. E w a pete chèn ki anchene l la. Ou a pase avèk li kote li pa ka pase. Nou gen sè Estè Exumé maten an Seyè ki gen yon pwojè devan w. Nou mande w Seyè pete chèn sa pou li. Nou mande w debloke l Seyè, debloke l. Nou reklame yon sistèm deblokaj sou wout li, sou tout chemen ki bloke, sou tout kote l vle pase, tout pòt kote l vle rantre. Ou va pete pòt sa yo pou li, Seyè. Nou gen sè Marina Vio ki bezwen deblokaj maten an, Seyè. Nou gen sè Soline Gay ki bezwen deblokaj. Nou pa bezwen site ki pwoblèm ki genyen, men Seyè ou konn tout bagay, ou konnen kisa l ap mande w, ou konnen ki montay ki kanpe devan l, ou konn ki pyebwa ki kanpe devan l. Nou gen sè Olita Flambert ki malad avèk yon zona. Sa fè lontan, pa gon doktè l pa pase, tout kote l pase l ap depanse kòb. Men Seyè dènye mo a nan men w maten an. Ou va pote yon sewòm spesyal, ou va ba li, ou kapab lave san l pou lave zona sa a. Aprè sa la kanpe la temwanye grandè w tout kote l pase. Nou genyen sè Gleta Désir ki lopital k ap soufri. Seyè nou mande w liberasyon pou li Seyè. Nou reklame yon gerizon spesyal nan lavi sè Gleta Désir. Seyè maten ou va aji pou li, ou va panse pou li, ou va lave l, ou va pirifye l, ou va fè sa w vle nan lavi l. Nou gen sè Miyamo Seyè, ou konnen pwojè l. Pwojè sa, li pa ka mete men ladan l. Aprè ou menm ki ka mete men ladan l, ki pou fè sa w vle ladan pou li Seyè, ou va pase kote w dwe pase. Ou va pale nan moun ou dwe pale, ou va debloke l o non de Jezi. Nou gen sè Nadia. Seyè men sè Nadia nan men w. Ou konn pwoblèm ki sè Nadia ap konfwonte. Mari l, pitit li nan men w. Nou leve yo nan kabare espirityèl ou maten an. Seyè tanpri, fè gras. E sè Milanda, nou leve l ba ou Seyè. Ou konnen ki pwoblèm l ap konfwonte. Ou konnen ki sa l vle. Ou konn ki kote l vle rive. Seyè tanpri ou va fè l gras. Nou gen sè Elioni. Nou leve l ba ou nan kabare espirityèl ou maten an. Ou va fè l gras, ou va touche l. Ou va di yon mo pou li, ou konnen ki pwoblèm l ap konfwonte, Seyè tanpri fè l gras. Nou genyen sè Fedna Bernardin ki sante l pa fin twò oke. Nou mande w Seyè ou va fè gras. Ou va fè gras. Ou va pote sewòm, ou va lave l, ou va pirifye l. Ou va ba li tout sa k ap bon pou li, pou lave maladi sa nan san l, o non de Jezi. Nou gen gwoup Abigail ki sanse bloke, ki pa ka fonksyone, ki nan zòn Kwadèboukè, Duval 22. Nou leve gwoup Abigail ba ou. Nou leve madan pastè Rodès nan men w, pastè a nan men w, gwoup la an jeneral, legliz la, nou mande w deblokaj pou yo Seyè paske yo bezwen rekontinye travay la, Seyè ou va fè wout pou yo. Nou genyen sè Moliène Fils-Aimé. Ou konnen ki bi li gen devan w. Ou konnen kisa l ap mande, ou konn kisa l ap chache. Ou konnen ki kote l vle rive. Seyè tanpri, nou leve frè a vini nan men w. Nou mande w fè yo gras, wa gen pitye pou yo. Ou va bliye tout sa yo fè ki mal, men pa pitye ou gen pou yo, wa fè sa yo gen pou fè pou yo, o non de Jezi. Nou genyen frè Jean Baptiste Luckner. Tanpri Seyè, ou va fè l gras. Ou va libere l nan tout sa ki kanpe devan l. Ou va fè wout pou li kote k pa gen wout. Nou gen sè Jezila Marcellus. Ou konnen pwojè l. Ou konn pwoblèm li, ou konnen sa l ap konfwonte, ou konnen kisa l vle. Nou mande w ou va ba li plis dimansyon, ou va ba li plis onksyon pou l kapab fè travay ou a pi byen ke jan l ap fè l la. Seyè tanpri, ou va fè gras. Nou gen sè Gilèn 14 ki sou wout pou operasyon. Nou mande w Seyè, ou menm ki gen pi gwo doktè nan lopital ou a, si se volonte w pou operasyon an fèt, wa voye yon doktè espesyal sou wout li va fè operasyon an. E si se ou menm ki vle fè l pou li tou Seyè, nou p ap chwazi, men ou menm wa deside kisa w ka fè pou li, kòman tout bagay ye. Sè Gilèn 14 nan men w Seyè, fè wout pou li Seyè. Nou genyen sè Enòn Sobya k ap pote yon bebe, nou mande w kapab fè wout avèk li, ou va gade l, ou va pran swen l, ou va kondwi li, Seyè tanpri, fè wout pou li Seyè, d'une façon li kapab fè yon akouchman nòmal, o non de Jezi. Nou genyen sè Yves Rose Delimon, Seyè ou konnen kisa l ap konfwonte depi le jou li te fin marye pou rive jounen jodi a, ou konnen kisa l ap mande, ou konnen kisa l ap chache, pa kite l pase wont Seyè, ou konnen moun k ap sèvi w pa janm pase wont, e depi se moun ki pran desizyon pou sèvi w, pou mache ansanm avèk ou, p ap janm soti wont, o non de Jezi. Nou gen sè Michelle Danuel k ap swiv emisyon an la maten an, nou leve l ba ou nan kabarè espirityèl ou Seyè, ou konnen pwojè l, ou konnen kisa l vle, ou konnen kisa l ta renmen, Seyè tanpri ou va fè wout pou li. Nou gen sè Kèlin, ou va fè wout pou li Seyè, ou va gade l, ou va geri l, o non de Jezi. Nou gen sè Jana Louis. Seyè, tanpri, al touche l kounye a, Seyè. Al touche l pou nou. Ou va pote sewòm pou li. Ou va pote de medikaman k ap bon pou li. E ou va pete pòt kote tout pòt fèmen. Ou va rache pyebwa ak tout rasin, mete l deyò o non de Jezi. Nou genyen sè Sizèt Loran, nan non Jezi maten an la, nou leve nan kabare espirityèl ou. Tanpri Seyè, ou konnen sa l ap mande, ou konnen kisa l ap chache, ou konnen tout desizyon l, ou konn kote l vle rive. Seyè, tanpri, nou mande w gras, nou mande w pitye. Nou genyen frè Verdieu Deluy, aktyèlman la k ap koute nou ann Ayiti. Nou mande w, Seyè, ou va fè wout pou yo. Ou va gade yo, ou va kouvri yo. Ou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye. Ou va voye zanj ou mache avèk yo. Mete tout sòlda ou konnen ou dwe mete devan, kanpe devan lakay yo, e va mache avèk yo tout kote y ap pase nan peyi a. Nou genyen frè Yvon. Nou leve gwoup Esperans de tous ba ou, Seyè. Nou mande w debloke yo, Seyè, ki bloke depi plizyè zane. Yo bezwen fè repetisyon, yo pa kapab. Yo bezwen chante, yo pa kapab. Men, Seyè, nou mande w, ou kapab ouvri pòt pou yo. Tanpri, Seyè, ou va fè yon bagay. Ou va ouvè wout pou yo, pou travay la kapab kontinye o non de Jezi. Nou genyen sè Chèlin Alexis ki bloke. Seyè, nou mande w, nou reklame deblokaj pou li o non de Jezi. Nou genyen gwoup Etwal Briyant. Seyè, nou mande w kapab fè wout pou gwoup sa. Tanpri, Seyè, fè gras. Fè gras, Seyè. Nou leve frè Romelio nan men w ki nan misyon. Seyè, tanpri, ou va ba li gras, ou ba li fòs, ou va kenbe l, ou va kenbe l nan gras ou, ou va ba li plis onksyon, o non de Jezi, de jou an jou. Nou genyen frè Jacques Guerrier k ap swiv emisyon sa nan Brezil. Tanpri Seyè, li sou wout pou operasyon. Seyè, tanpri, ou menm ki gen doktè espesyal, nou mande w kapab geri li, fè operasyon san kouto, afen ke tout kote l pase la temwanye pou ou, menm jan ou konn fè sa pou anpil lòt moun pou nou deja, Seyè, ou fè, ou toujou fè operasyon san kouto. Nou mande w, Seyè, al touche l konnya la, al touche l konnya la, Seyè, al touche l konnya la, ke maladi sa kote li a la deplase, ke maladi sa deplase la konnya la, ke maladi sa deplase, ke maladi sa deplase, pran wout pou li, Seyè. E si se vomi l ap vomi, ke l vomi konnya o non de Jezi. Si se dyare l ap pran, ke l pran konnya o non de Jezi. Si se nan pipi l ap pase, ke l pase konnya o non de Jezi. Tanpri Seyè, nou mande w al touche frè Guerrier Jacques. Frè Guerrier Jacques, tanpri Seyè, al touche l konnya, al touche l konnya, al touche l konnya, al touche l konnya, al touche l konnya. Seyè, tanpri, ou va fè l gras, ou va fè l gras, ou va fè l gras. Gen pitye pou li, Seyè. Nou gen sè Jèmèn Boni, nou bezwen w debloke, Seyè. Nou bezwen w debloke l pou nou, Seyè. Deblokaj, Seyè. Deblokaj, Seyè. Sè Meranta Dalcimé, tanpri Seyè, nou leve l nan kabare espirityèl ou, yon jèn ki vle sèvi w, ou konnen kisa l vle, ou konn kote l soti, ou konn kote l ye, ou konnen ki kote l vle rive. Nou leve sè Stella Medina nan men w, Seyè, o non de Jezi, nou mande w Pè Sen, gen pitye pou yo, gen pitye pou yo, Seyè, o non de Jezi. Koral El Shaddai konnya la, nou leve l nan kabare espirityèl ou, nou leve legliz kretyèn refòme nan kabare espirityèl ou, Seyè, komite an jeneral, nou leve pastè k ap dirije legliz la nan men w, o non de Jezi, tanpri Seyè, ou va fè gras, ou va chache, ou va chache tout sa ki bon pou lavi nou, Seyè, ou va kenbe nou anba zèl ou, Seyè, pou gras ou pa janm etenn nan lavi nou, Seyè, ou va toujou kenbe nou nan limyè ou, Seyè, pou nou pa janm sispann mache nan limyè, pou fènwa pa anvayi lavi nou, Seyè, o non de Jezi, kenbe nou anba zèl ou, kenbe nou anba zèl ou, Seyè. Nou mande w sa, Seyè. Nou pa priye w paske nou bon, ni nou diy, ni nou merit, men se nan Jezi ki gen tout pouvwa, ki te vin mouri pou nou sou bwa Kalvè a, Seyè, jodi a, ki sèvi nou ranpa tout kote n pase, ki kache nou anba zèl ou, Seyè. Tanpri, Seyè, nou mande w kapab kenbe nou nan lavi espirityèl nou, Seyè. Tanpri, Papa, kenbe nou, kenbe nou, kenbe nou, bare nou, kache nou, kouvri nou, sere nou. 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 O non de Jezi, o non de Jezi, ou va debloke tout moun ki bezwen debloke. Ou va libere tout moun ki anchene. Ou va libere tout sa yo ki nan prizon, nan moral yo, Seyè. Tout sa. sa yo ki nan prizon fizik, Seyè, gen sa yo ki se ki pwoblèm sante ki mete yo nan prizon, Seyè, ki pa ka ale kote yo vle, ki pa ka fè sa yo vle, Seyè, tanpri, nou mande w deblokaj espesyal, Seyè, deblokaj espesyal. Gen nan yo, Seyè, se dyab rasyal ki anchene yo, gen ladan yo se dyab rasyal ki bare yo, Seyè. Gen sa yo se nan dyab ki nan pye bwa, dyab anba lanmè, nou minote yo konnya Seyè, nou minote yo konnya, nou minote yo konnya la, nou minote yo konnya, e nou rache yo pak an pak, nou mete dife sou yo, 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 nou mande yo liberasyon, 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 alelouya, Libération, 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 libération au nom de Jésus, libération au nom de Jésus, libération au nom de Jésus. Lavi e pèp ou a ap fini anba men dyab rasyal. Nou mande w libere yo, libere yo, libere yo au nom de Jésus, au nom de Jésus ki gen tout pouvwa, au nom de Jésus. Tanpri fè gras, Seyè. Jete gras ou sou nou, Seyè. Tanpri, Seyè, ogmante lafwa nou. O non de Jezi. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Nou pral reklame temwanyaj pou chak moun k ap patisipe anba emisyon sa, Seyè. Nou reklame yon temwanyaj pou chak moun ki gen chans pou swiv emisyon sa. Louvri pòt pou yo, Seyè. Brize chèn yo, Seyè. Tanpri, Seyè. Sa ki manke lafwa, ou va ogmante lafwa yo. Woule wòch yo, Seyè. Ouvè pòt, Seyè. Tanpri, ou va fè gras. E pèp sa va kanpe, ya temwanye grandè ou tout kote yo pase. O non de Jezi. Tande nou Seyè. Tande nou Seyè. Tande nou Seyè. Tande ou menm k ap tande m kounye a. Pandan n ap chante a, kwè gen anpil wòch, anpil kòd k ap brile, anpil kòd, anpil pòt k ap louvri, men se lè nou priye ak lafwa. Èske w pa ta renmen nou sa ansanm avèk nou e kwè l deja fèt pou nou? O non de Jezi. Alelouya. Lè nou priye. Li toujou tande. Alelouya. Bien-aimé dans le Seigneur, nou di w mèsi paske ou te ansanm avèk nou nan emisyon sa a maten an, ki se Ministè Wout pou Syèl, chak maten nan lè sa a, avèk Maestro Val Samson ki la pou desèvi w. Nou di w mèsi paske ou te pran tan pou te chita bò tab la ansanm avèk nou, pou nou te ale kot Bondye pou sa nou genyen nan lavi nou ki pa ale byen. E n ap di w mèsi ankò paske w ap like. N ap di w mèsi paske w ap pataje. N ap di w mèsi paske w ap kontinye abòne. E n ap di w mèsi paske w ap kontinye swiv nou chak maten nan lè sa a pou nou rantre dan lapriyè ansanm. N ap mande w kapab rete pandan jounen an. Konekte avèk Senyè a. Menm si w nan travay, menm si w ap kondwi, menm si w ap fè kèlkeswa travay w ap fè a, pa janm dekonekte avèk Sentespri Bondye nan lavi w. Nou swete ke gras Bondye kapab toujou rete nan lavi w pou jiskaske l retounen vin chèche w. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Bonne journée dans le Seigneur. Gras Bondye kouvri n.